Jij José ansanm avèk Mèt Senlo ki vann yon fi Pòtoprens yon tè, kounye an la, li di ke se mwen menm pou ki al mete bòn joule. Ok. Kounye a la, lè. A gen lòd nan non lapolis, se sa patwon? Wi, nan non lapolis. Nou gen lòd nan non lapolis pou nou arete mesye Madsen Gédéon. Wi. Ok. E fòk li al nan komisarya jodi a. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Donk kounye a la, n ap kite lajistis fè travay li. Mesye Madsen sou arestasyon. Gade, gade, ou ka fè ti pale avèk Janbèl? E zanmi m, ou ka fè ti pale avèk Janbèl? Kiyès? Bon, vwala, se la ke nou kanpe avèk entèvyou. Ah, ok, bon. Sa vle di nou poko fini. Bon, ale. Bon, mesye, poze m fè entèvyou an, dakò, pa gen pwoblèm. Koulye a la, m aprann ke yon seri de moun monte sou tè ankò. Koulye a m vini la, m jwenn 2 endividi, donk m pa ka idantifye. M jwenn 2 endividi m pa ka idantifye. Paske m apèn rele tribinal, m soti lapolis, donk lapolis di m yo pa ka voye moun paske enspektè a pa la, dakò? M vini avèk yon jounalis pou vin kouvri aksyon pou mwen. Koulye a mwen gen 2 moun ki vini avèk minòt nan men yo, m tande m gon manda pou mwen, donk aktyèlman la m bò kote y ap fè mache an, donk m bezwen, kòm m bezwen pou jounalis la idantifye moun yo, paske dayè m pa, gen yon vizaj moun mwen rekonèt, men gen lòt m pa rekonèt, dakò? Donk m bezwen pou jistifye. Se sa k fè ke avan mwen monte sou tè an, m ale kote Jinèl, Jinèl di m li pral fè yon konsta, m ale nan komisarya, komisarya di m konsa ke, donk, bon, moun mwen jwenn nan, li di m konsa ke gen, li pran non m, li pran nimewo mwen, li di m genyen enspektè a pa la, li pa kapab vire san òd enspektè a. Men koulye a m jwenn 2 moun ki vini la, donk m pa ka idantifye yo, donk pou yo vini avèk manda, yo vini avèk minòt nan men yo, dakò? Dakò, pa gon pwoblèm. Ti mesye, mwen menm mwen deplase, se laprès mwen ye, m bezwen tande deklarasyon mesye a Wi, se pou mwen, se mwen yo bezwen, dakò? Wi, pale avè m kounye a, mesye Madsen. M pa, non, m pa konnen kote soti. Dakò. Dakò, ok. Ebyen, Madsen reponn kesyon. Misye di nou pa lapolis, nou pa ka arete l, n avanse. Bon, jiska prezan mwen m pa di nou pa ka arete l non. Bon, m pran entèvyou avèk misye. Mwen m pa di pèsonn pa ka arete m. Men sof ke mwen menm m rele enstans mwen, mwen di m pa rekonèt. Ou konprann? M di m pa rekonèt moun nan. Mèt Madsen, lapolis, mesye sa yo, se sitwayen, ban m di w, ban m li manda avan. Nou pa gen pwoblèm arestasyon an, men mwen menm m gon travay ke m ap fè. M gon travay ke m ap fè. Ok, sa se komisè gouvènman menm ki voye l. Wi, wi, misye pa gen pwoblèm. Yon sitwayen konsa pa gen pwoblèm ale. Mèsi anpil, fon ti tann mwen. Patwon, kite m fin fè entèvyou a. Si w bezwen pale a nèg yo, ban m yon ti tan. Misye p ap kouri. Non men, non men, jiska prezan si w pa abiye, se konsa l ka pale. Ou pa abiye. Mwen menm tou m ka konnen w kòm ajan, men depi w pa abiye, ou se yon endividi. Pou laprès, eskize m. Sou tè a la, men yo rele m di m gon seri de moun ki sou tè a. Donk, koulye a m vini, koulye a m se yon ekip moun ki vini, tande, vini a minòt, vini, dakò? Donk, m te vini ak jounalis, di, avèk Bassiani. Di m te vini ak Bassiani, di rapidman vini, vini rankontre avèk mwen, dakò? Wè, kite m fè entèvyou a avan. Entèvyou a enpòtan. Misye sakrize pa tan, kòm se travay yo mete fè. Nan wale aprè misye ka toujou fè entèvyou a aprè, m pa konnen. Non, mwen menm, m gentan deplase mesye. Imajine w se medya m ye. S on pouvwa m ye. Tande, ou menm ou s on pouvwa, mwen menm mwen s on pouvwa. Depi m gentan sou lè lye, m gen pouvwa pa m nan. Kite m egzèse l, pandansetan m ap pran entèvyou avèk moun ki li menm konsène a. Ok, nou sou, nou demare? Ok, nou nan Sen Michèl de Latalay, depatman Latibonit. Nou gen avèk nou yon sitwayen e nou menm nou se Radyo Sen Michèl, je ak zòrèy popilasyon an, yon medya ki deside pale tout sa ki gen rapò avèk Sen Michèl. Jiskaprezan kote m ye a, m sou teritwa Latalay e nou konnen ke mwen dè do tè ki rezève pou mache rejyonal la, dirèkteman dè do konstriksyon TPTC k ap fèt la. Mwen gen avèk mwen Mesye Madsen Gédéon, ke tout moun konnen l deja ki se Ti Madsen. Se youn nan moun ki fè pati de komisyon k ap jere byen avèk pwopriyete pawas legliz katolik genyen nan kominote a. Men sanbletil ke jodi a, nou gen ti bat bouch k ap fèt antre 2 gwoup de moun, Nou vini pou ke sou lè lye, pou ke mesye Gédéon li ede nou konprann sitiyasyon an. Kòm nou kapab wè l, mesye Gédéon genyen otorite pawasyal pou li reprezante legliz an atandan. Si sa pi grav, ou gen lòt moun ke w ka rele. Men an atandan, nan ki nivo dosye a ye, ki sa k pase egzakteman? Fon ti pale avèk Radyo Sen Michel. Laprèv, onè byen grand, men madam sa k ap vini la. Donk, mwen menm se yon antreprenè. Mwen genyen yon antrepriz. Madam nan te genyen pitit li ki mouri. Dakò? Mwen kwè se, si mwen se dezyèm pitit gason li. Donk, Bonswa, madam. Pandan dezyèm pitit gason li mouri, yo rele m, kounye a la, yo ban m fè yon antèman. Dakò? Pou m fè antèman pou yo, kounye a la, se pasyèl mòso tè sa yo ban mwen. Ok. Dakò? Ti espas sa. Ti espas sa. Mòso tè sa, mwen plante kann sou li. Ok. Donk, e yo di m konsa, e yo menm se pè ki te ba yo l, lè pè t ap fè separasyon de don. Dakò, trè byen. Ok, kounye a la, m fini, m travay tè an. Sepandan, depi dèzane pase, m ap travay tè mwen. Sa ka gen konbyen tan konsa? Bon, sa ozanviwon de 10 an. Dakò, trè byen. Koulye an la, e, men m ap, pandan m ap fin travay, m ap travay, m ap travay tè. Dimanch pase anwo, donk, mwen gen, e, isye Masèl ki al lakay mwen, ki di m men yon manda e gen pou mwen. Kounye a la, pandan li ban m manda, mwen li manda, epi m sezi. M di, e lè m gade, m wè se jij José Alexis ki voye manda. A san motif. Tout kopi yo manda la. Koulye a la, lè m, m di, o. Kounye a m di Marcel men m konnen m pa nan pwoblèm ni ak granmoun ni ak timoun Sen Michel, kòman de kwa kil saji? Li di m li pa konnen, bon, degaje m pou m ale. Kounye a la, menm jij Marcel la ankò, li ban m nimewo telefòn jij José. M rele jij José. M di jij José, men sa fè lontan m konnen m pa wè figi w. E sof ke otrejou nan enstalasyon jij lan, m pa t menm gentan fin wè figi w nèt. Donk men m wè on manda ou voye ban mwen, komisè, epi m di men m ta renmen konn de kwa kil saji. Li di m konsa, bon, Madsen, ou sonje depi lè aprè antèman Dijon, tout pwoblèm ki te pase, donk mwen menm sèlman fanmi mwen dwe respekte. Sa vle di moun ki te mouri a rele Dijon? Non, moun ki te, non, non, se, sa se on lòt, on lòt bagay, ok, lòt istwa. Koulye an la, donk epi mwen di, a bon, m di, men madi si Dye ve, m gen randevou kay doktè, donk se bagay nou tout moun konnen se Michel, donk m ap swiv e nan lopital jis lòt bò Ench, epi m di l, m ap rele doktè a, kòm doktè a gen pou l sòti, si li gen pou li di m mèt ale, m pral tande sa k pase. Men si li di m pa monchè fò m gentan jwenn li paske l ap pati, donk m ap fè efò pou m ale swa mèkredi oubyen jedi. Dakò. Sètensi ke m ale vrèman, men m ap prese pou m vin tande sa k pase. Nan mèkredi swa, pou m t ale nan Gonayiv nan madi, nan mèkredi swa lè m vini, m jwenn yon manda sou blòk lakay mwen, yo di m konsa ke, men se menm moun nan ki pote l. Lè timoun yo pa vle pran l, li mete yon wòch peze sou manda. Lè m gade m li manda a, epi m wè se yon manda san motif ankò. Koulye a sa m blije fè? Koulye a m blije al chèche konnen, m al chèche konnen de kwa kil saji. Epi, kounye a la se lè m gon kouzen, jij José ki di m konsa, Madsen, èske ou gen yon pwoblèm yon tè? M di m non, m pa konnen m gen pyès pwoblèm tè ansanm avèk jij lan. Sèlman m konnen m gon tè yo te ban mwen pou m te fè yon antèman. Epi di ta sanble se pou tè yo wi. Men, koulye an la, lè m vini koulye an, m jwenn kamarad sa k ap vini an la, anlè la. Koulye an m jwenn y ap fè yon lantrèch. Koulye a m di mesye, ki sa k pase? Koulye a gen youn ki ale pou kouri. M di a, koulye a li di se yon djòb l ap fè. M di a, nou pa bezwen kouri. Pito tout moun Sen Michel te jwenn yon ti djòb pou yo t ap fè. Donk m pa vini pou anyen, sèlman m vini m jistifye. Epi kounye a la, lè lòt la kouri, kounye a m rele m di a, fè djòb. Li di okontrè menm, se yon moun ki bay fè djòb la. Dakò, pa de pwoblèm. Lè m di ki moun, kounye a m di oke, m ap fè yon manda ni pou ou, ni pou moun ki ba w fè a, paske m bezwen jistifye kiyès la. Jistifye kiyès k ap fè djòb la. Lè li di m konsa ke se, lè li di m se mesye, kòman menm, mesye ki genyen materyo de konstriksyon, avan w pran mòg Excelsior a. E, wi, mesye Jefra. Epi kounye a la, m vini, m di bon, pa gen pwoblèm, m ekri non, m ekri mesye Jefra. Epi, m t ap prepare legliz katolik lan. Lè m ap prepare legliz katolik lan, epi kounye a la, genyen mesye Jefra gentan al lakay mwen. Li di m, Madsen, mwen m pa nan, m pa konn nan bagay moun non. Se ke se Jij José ansanm avèk Mèt Senlo ki vann yon fi Pòtoprens yon tè, kounye an la, li di ke se mwen menm pou ki al mete bòn sou li. Mesye a fin pale avè m konsa. M di, enben oke, pa gen pwoblèm. Kounye a li di se yon sèvis li vann. Oke, m ka li sa vag, sèlman m ap chèche moun pou bay sou tè a. Bon, ensi ke. M ap retounen, m ap retounen sou ou wi. Tout moun ap, moun ap tande w. Mwen menm se medya ke m ye, m vini pou m tande chak grenn moun, pou m fè yon konklizyon. Paske, dayè lapolis gentan gen manda, epi yo sou lè lye tou. Nou salye tout otorite Sen Michel de Latalay. Madam, se Radyo Sen Michel. Nou sou la, nou nan espas la, se medya nou ye. Ban nou yon ti enfòmasyon, ban nou yon ti enfòmasyon sou istwa a. Èske ou konsyan jodi a devan laprès ke ou te gon deal avèk mesye sa pou yon afè tè? Wi. E tè a se legliz ki te ba ou? Legliz ki ban wi. Ok. Kounye a la, depi fin ban an, m ba. Tande wi. Kounye a la, tè a di, li ba nou on kat. Kounye a, di moun, on moun gen demi kawo, li ba chak moun on ka, on ka, nou plante, li di nou plante, wi. Tout pye bwa sa, nou plante tout nèt. Ok, sa vle di ou sou tè a depi konbyen tan konsa manman? M gen 60 an sou tè a. Sa vle di ou grandi nan tè a? Pitit m fè 8 pitit. Pitit ou fè 8 pitit nan tè a. Wi. Donk ou te vin gon pwoblèm lanmò e lanmò sa te pèmèt ke ou vin fè pasasyon de ou menm ki te mèt tè a avèk mesye Gédéon. Wi. Ok. Men kounya la, sa k vin pase menm? Kisa w, kijan w konprann sa k ap fèt la? M wè kay kraze, m wè bagay. Yo kraze tout kay la, yo pran ni tout. Men mesye yo, men yo. Wi, yo pran tout. Yo la, yo la avè l. San se pa ou menm ki vann yo l. Non, m pa vann anyen. Yo kase, tande, yo kase kay yo, yo pran sa k te ladan yo. Wi, yo pran. E yo di s on djòb y ap fè. Ou wè sa? Men mwen menm m ap bout manchèt. Mwen ki se ke m pa gen mari. Tande wi mesye. M pa gen mari. Tande wi. Mari m mouri. E te gon kay la, kay kiyès kay? Pou ou kay la te ye? Wi, yo pran ni tòl yo. Sou tè a, yo pran tòl yo? Wi, yo kraze kay la, yo pran tòl yo. M pa t menm nan kay legliz. Oh, ok. Ah, m konprann dosye a pi byen. Bon, se medya, donk n ap eseye tande. Èske gen youn nan moun sa yo ki vle ban m yon deklarasyon avan m deplase? Ou pa vle bay ankenn deklarasyon? Kiyès ki ka ban m yon lòt deklarasyon kòm temwen? Radio Télé Saint Michel, nou nan zòn Digwaran. E mesye, eskize m, ou se yon sitwayen nan zòn nan. E nou menm nou pa lajistis, nou se laprès. Sa vle di nou pa vin pou n jije. Men kisa w konprann de sa k ap pase nan zòn nan? Mwen se la m grandi, la m fèt. Pè te separe tè sa, separe konsa ale, rive nan Braveyis. Li ba chak moun yon ka tè. Lòt bò isit, yo ba chak moun demi kawo tè. Mwen, se la m fèt. M fè 7 pitit la Digwaran. Se moun Sendatè Digwaran m ye. Mwen m te vini, m fè yon jou pa la. Yo kraze, y al achte kote w wè. Ok, ou menm tou ou te abite sou tè a. Konbyen tan ou te ka genyen konsa? Bon, m genyen omwen 8 an sou tè a. Ok. Donk jodi a yo vini yo degèlpi w sou tè a. Yo kraze, y ale koupe lan ti ray la, m gade yo. San yo pa ba w okenn eksplikasyon. Non. Aktyèlman ou nan peyi a. M nan tan. Aye m nan tan. Ok. Kounye a la mesye Ti Maxène te gen sa, madanm nan te gen sa, li gen 60 an nan tan, li fè 8 pitit sou li. 8 pitit sou tè a. Li fè sou bra sa yo nèt. Kounye a lè m gade mwen, yo deside yo mete nou. Vwala, medam mesye nou sot tande tout sa nou te tande yo, e kounye a pou nou fini avèk videyo a nou gen lapolis ki vini fè yon arestasyon. Manda damne, mwen sot fè lekti a pou nou. M ap gen pou m pataje avèk nou kopi manda sa a nan jou k ap vini yo. Men, mesye a gen lòd nan non lapolis, se sa patwon? Nou gen lòd nan non lapolis pou nou arete e mesye Madsen Gedeon. Ok. E fòk li al nan komisarya jodi a. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Donk kounye a la, n ap kite, n ap kite lajistis fè travay li. Mesye Madsen sou arestasyon. Gade, ou ka fè ti pale avèk Janbèl? E zanmi m, ou ka fè ti pale avèk Janbèl? Kiyès? Bon, vwala, se la ke nou kanpe avèk entèvyou. Ah, ok, bon. Sa vle di nou poko fini. Bon, ale. Bon, mesye, poze m fè entèvyou an, dakò, pa gen pwoblèm. Wi. Lapolis se lapolis. Depi l jwenn lòd pou arete, l ap arete. Se devan jij wi ou pral konnen. Ok manman mèsi wi pou enfòmasyon an. Wi. Wi. Gade gwosè rakèt moun sa yo koupe. Wi. Yo rache tout. Yo koupe tout yo pa gade mwen. lage m mande charite. Ok. Èske te gen byen sou tè a tou ke yo rache yo ale avèk yo? Yo bon, la li yo rache manyòk. La te gen manyòk? La te gen kay, te gen manyòk. An, yo pran manyòk la ale avèk li? Yo pran manyòk la, yo pran kay la. San manyòk la poko bon? Manyòk tou donnen. Manyòk tou donnen. Lè fin yo pran manyòk la, yo pran bwa. E ou menm ou pa gen nèg ki pou goumen pou ou? M pa gen mari, mari m mouri. Mari w mouri. Se sa k fè yo fè w sa? Wi. Eben, ou son, nan ka sa, ou son viktim? Wi, on viktim. On viktim. Eben, kisa w t ap mande pou lajistis fè? Kay m nan pou yo vin fè l ban m. Vin kanpe kay m nan kote m yo te kite m. Ok, kay la fò yo ta rekonstwi kay la ba w. Wi, yo pran ladan tout bagay ki andedan. E manyòk yo tou. Fò yo. Manyòk yo. Sa son lòt sitwayen ki te fè kay sa la. Mezanmi. Sa se pitit ou? Wi, men li. Pita pitit. Pita pitit, men li.